De mesye sa yo, plis moun ki pral minis yo, OCT, ekip Montana a, e tout moun nèt mezanmi. Depi w gen bòn volonte, depi w pa vle pran tout pou ou, epi pèp la li menm mèt mouri grangou, depi ou vle travay pou pèp lan, gen plas pou ou, absoliman. E nou kwè ke nou nan yon sitiyasyon kote ke sa Montana di an, se li l fè. Men ou konnen Premye Minis Ariel Henry di toutotan pa gen eleksyon prezidansyèl, lejislativ ak kolektivite teritoryal yo, pa gen moun k ap al antre nan Palè Nasyonal. M ap reponn ou konsa. Nan ki eleksyon Ariel Henry janm ale li menm? Dezyèmman, kiyès ki mete Ariel Henry premye minis? Moun ki mete Ariel Henry premye minis lan, ou sonje te gen yon diskisyon ant 2021 e 2022. Pi fò moun te di se 2021, men Jovenel Moïse genyen merit sa a, li t al nan eleksyon, nou antre nan yon konfli dide oubyen de pèsepsyon ou de konpreyansyon de atik konstitisyon an avèk dekrè elektoral la, li rete jiska 2022, malerezman li mouri e il se trouve que de toutes les manières, menm si se te manda regilye Jovenel Moïse la ki te rive 7 fevriye 2022, Ariel Henry, moun ki te nome l premye minis lan epi l pa t menm gen tan enstale an, moun sa a pa genyen okenn dwa ankò antanke prezidan, il aurait été vivant, l pa t ap gen dwa ankò. 7 fevriye, Ariel Henry pa premye minis peyi Dayiti ankò. Se yon bagay ki klè. De toutes les manières. Mentnan, nou pa pral nan yon bagay de awo sur le baudet. Se pa la la kesyon. Ariel Henry gen yon bagay de fèt. Il a l'effectivité du pouvoir. Se li menm ki premye minis vre. L ap dirije Leta. Li menm ale jiska òganize Conseil des ministres nan Palè Nasyonal. Ce qui n'est pas de son ressort. Men, nou menm nan Montana, de demokrat ke pèp Montana a eli yo, yo pral pale avèk Ariel Henry, ses ministres, n ap pale avèk kominote entènasyonal la, nou genyen yon fèy de wout, n ap prezante l, pèp la konnen l deja, n ap fè piblisite avèk li, epi nous sommes mobilisés autour de cette réalisation, ces élections historiques au second degré ki fèt la a, nan Kinam 2 a, anfen Kinam 1 ki te la anvan. Nan Kinam 1 an pou ke vrèman nou arive travay pou nou reyalize redanmsyon peyi a. Nou konn kisa, lè legliz katolik, la kretyente, yo pale de la redanmsyon, sètadi ke nou te nan peche, nou te nan move bagay, kounye a la se le moman ke nou tout kòm Ayisyen, nou travay kòm patriyòt, se le moman nou tout kòm Ayisyen, nou mete tèt nou ansanm, non pa nan yon bagay, nan yon fòmil mete tèt ansanm, fòmil mete tèt ansanm pou nou fè bagay nou konnen ki bon pou peyi a, ki bon pou moun ki pi pòv yo. Paske, wont sa a, nou pa ka rete pou nou kenbe wont lan kòm yon pwojè. Wont ke timoun al lekòl, men se pa lekòl y ale vre. Wont ke timoun al lekòl a 8 è, a 10 è timoun nan lari, gentan nan lari. Wont pwofesè ap travay, doktè ap travay, yo pa kapab touche. Fò nou sispann avèk dezòd sa a. E atansyon, mwen pa vle mete pawòl, rèv mwen, ideyal mwen nan tèt tout moun, tankou m ta di w la, demen, Montana pran pouvwa epi peyi chanje. Non. Sa k pral chanje an, se ke Montana pral bay egzanp kijan pou yo dirije peyi a. L ap fè 1 an edmi, l ap fè 2 zan, men kijan pou yo dirije peyi a, men kijan pou yon peyi dirije. Sa pa vle di ke p ap genyen des forces, ce qu'on appelle des forces centrifuges. Sa vle di ke des forces ki pa ale dans le sens des intérêts de la communauté. Ap genyen fòs konsa. Sa pa vle di ke p ap gen vòlè. Ke vòlè se a kostim, ke se vòlè pye atè, ke se vòlè avèk fizi, ap genyen. Men nou pral travay pou sa. P ap genyen yon gouvènman ki pral nan tete lang avèk moun k ap touye moun. P ap genyen yon gouvènman ki pral nan tete lang avèk vòlò. Sa vle di ke vòlò a, n ap pale de patikilyèman les deniers publics. E à partir de ce moment, mwen kwè nou kapab genyen yon reprezantan entènasyonal digne de notre pays, avec des diplomates, avèk yon politik entènasyonal ki sanble avèk sa ke Leslie Manigat toujou di l lan, nou genyen, nous sommes des internationalistes, Ayisyen renmen le monde international, men Ayisyen se nasyonalis yo ye. Ayisyen kwè nan valè peyi a. Ayisyen kwè ke l fè 1804. Li pa ka jete sa. Ayisyen kwè ke l mete libète. Fòk nou rive nan yon nivo ou lakay nou, moun nou travay, men timoun tèlman travay, pa gen pawòl timoun ki rete kay moun ankò. Fòk nou reyalize bagay sa a. Nou pa nenpòt ki. E se sur ces mots que je le, m ta renmen fini ti pawòl ke nou ofri, nou pèmèt mwen posibilite pou m bay la. Se Ayiti, se nan yon bèso an nò nou sòti nan syèl la, nou desann sou latè pou nou te fè bon bagay nèt ale. Elan sa a, nou, li pèdi nan lit entestin. Yo touye Desalin. Men nou kapab rekòmanse.